Salut, bonswa tout moun. Byenveni sou chanèl mwen an pou yon lòt videyo. Nan videyo sa jodi a mwen pral pale nou de saga Harry Potter la. Se yon seri literè ki ekri pa J.K. Rowling. Nan premye pati videyo sa m ap pale nou de pi gwo sòsyè malefik ki egziste nan istwa saga sa, ke nou konnen sou non Lord Voldemort. M ap pale nou de nesans li, jenès li, epi de premye afwontman li avèk Harry Potter. Anvan m kontinye, m ap ban nou kèk segonn pou nou peze bouton abòne ki anba adwat videyo a pou ankouraje m nan sa m ap fè a. Tom Elvis Jedusor alyas Lord Voldemort fèt 31 desanm 1926. Li se pi gwo sòsyè malefik ki egziste nan mond sòsyè a. Manman l te yon sòsyè, e se nan maji li te fè papa l renmen avèk l. Lè papa l vin konn sa, li abandone manman l pandan l ansent lan. Sa koz, manman Tom te akouche l nan òfelina epi li mouri inèdtan aprè akouchman an. Tom te viv jiska 11 an nan òfelina sa. Se konsa, yon sòsyè ki rele Albus Dumbledore rann li vizit nan òfelina a. Dumbledore aprann li ke li se yon sòsyè epi li mande l pou l antre lekòl Poudlard lan. Lekòl Poudlard lan se yon lekòl sòsyè ki la pou aprann timoun yo kijan pou yo pratike maji. Elèv lekòl sa repati an 4 gwoup ke yo rele mezon. Gen mezon Gryffondor, Poufsouffle, Serre-d'Aigle, epi Serpentard. Lè timoun yo fèk vin nan lekòl la, se yon chwa pou majik k ap defini nan ki mezon chak elèv ap ye. Se konsa, lè Tom antre lekòl la, chwa pou majik lan voye l nan mezon Serpentard. Pandan lekòl la, Tom te fè anpil rechèch sou paran li. Li te rete kwè ke papa l te yon elèv Poudlard tou. Men ofinal, li dekouvri papa l pa ni yon sòsyè, ni yon elèv Poudlard. Papa l, se te yon senp moldi. Moldi yo, daprè J.K. Rowling, se moun ki pa gen okenn pouvwa majik, ki pa gen ni paran yo, ni granparan yo ki sòsyè. Sa vle di, pifò nan moun sa yo pa konn anyen nan sa yo rele maji an. Lè Tom dekouvri papa l se te yon mòldi, sa te kreye yon gwo raj nan li. Se kòlè ak lòt move bagay ki te okipe lespri l sèlman. Se la li te kòmanse pran wout maji nwa pou li. Aprè sa, li deside chanje non l. Li di pa kesyon pou l pote siyati yon vye mòldi ki te abandone manman l. Li bay tèt li non Voldemort. Li vin konsakre l sou pase manman l pito. Epi li dekouvri se manman l ki te sòsyè e manman l se desandan Serpentard. Voldemort vin remake menm jan ak granparan l yo ke li ka pale Fouche-lang, ki se lang koulèv yo pale a. Nan menm okazyon sa, li dekouvri egzistans chanm ki rele chanm sekrè a nan lekòl Poudlard la. Chanm sa se sèlman moun ki eritye Serpentard ki ka ouvri l. Epi anndan chanm sa, gen yon gwo koulèv ki rele Bazilik. Se yon koulèv ki trè mechan e li ka touye yon moun sèlman avèk yon rega. Voldemort ouvè chanm nan epi li mande koulèv la an Fouche-lang pou li trake tout elèv ki fèt moldi yo pou l touye yo. Koulèv la te touye yon elèv ki rele Mimi Junior. Lè ministè maji a pran nouvèl sa, yo deside fèmen lekòl la. Lè Tom wè sa, li di se yon elèv ki rele Ruberus Hagrid ki responsab ensidan an. Li di se Hagrid ki ouvè chanm sekrè a epi li voye yon gwo arenye li genyen al touye Mimi. Pou rezon sa, yo te met Hagrid deyò lekòl la. Voldemort te tou kite yon jounal entim ki la pou l ouvè chanm sekrè a lè l vle. Lè l gen 17 an, Voldemort ale nan vilaj kot papa l t ap viv la. Li touye papa l, touye granparan l yo tou. Epi li akize yon tonton l ki rele Morfin de lanmò an. Nan dènye ane lekòl li an, Voldemort mande yon pwofesè l enfòmasyon sou yon bagay ki rele Horcrux. Horcrux la se yon objè ki fèt abaz de maji nwa ki trè pwisan. Li pèmèt sòsyè ki kreye l lan retire yon pati nan nanm li pou li mete l nan yon objè oubyen yon èt kèlkonk. Lè sa, pou sòsyè sa mouri, fòk Horcrux lan detwi anvan. Kreyasyon Horcrux yo te entèdi ni nan sosyete sòsyè yo, ni nan lekòl Poudlard la. Kòm prèv, se sèlman Dumbledore ak yon pwofesè ki rele Horace ki konn sa Horcrux la ye. Voldemort te gentan konn kijan pou l kreye Horcrux la. Li t al kot pwofesè a pou l konn si sa posib pou l kreye plizyè olye de youn. Voldemort te gen pwojè kreye 6 Horcrux. Men ofinal, se 7 li te gen. Sa vle di, nanm Voldemort vin divize an 8 pati. 7 pati nan Horcrux, epi lòt pati a nan kò l. Pou chak Horcrux, Voldemort te sakrifye yon moun. Horcrux li te kreye yo, se te jounal entim Tom Jedusor, li touye Mimi Junior pou li, bag de Gòt lan, li touye papa l pou li, medayon de Salazar Serpentard, li touye yon vagabon mòldi pou li, koup de Helga Poufsouff, li touye Hepzibah pou li, dyadèm de Rowena Serdaigle, li touye yon peyizan albanè pou li, epi Nagini, ki se gwo koulèv ki toujou avèk li an, li touye Bertha pou li. Aprè kèk tan, Dumbledore vin direktè Poudlard la. Voldemort te tou pwofite pou l vin mande l pou l balanse eko Défense contre les forces du mal nan lekòl la. Dumbledore te refize ba l pòs la. Kòlè fè Voldemort madichonnen plas la. Sa koz okenn pwofesè pa t janm ka ret nan djòb lan pou jis li mouri. Aprè sa, Lòd Voldemort kreye yon klan sòsyè ki rele Manjmò. Yo se yon bann sòsyè ki pratike maji nwa. Voldemort ak tout Manjmò li yo te mache fè anpil dega nan mond sòsyè yo. Yo pratike maji nwa, yo touye moun, yo fè pratikman tout sa ministè maji an te entèdi. Pou kontrekare plan Voldemort yo, Dumbledore te kreye yon klan ki rele. Ordre du Phénix. Se konsa, premye gè ant sòsyè yo ta pral fèt nan entèval ane 70 a 1980. Apre sa, yon manm Manjmò ki rele Severus Rogue rakonte Voldemort yon pwofesi ki anonse nesans yon sòsyè k ap gen pou l touye l. Lè Voldemort tande sa, li chache konn kiyès timoun sa ap ye pou l ka touye l anvan lè. Timoun sa, se te Harry Potter. Lè manman Harry ki rele Lily tande Voldemort dèyè Harry pou touye l, li chwazi viv nan kache e pwoteje sekrè yo ak yon sòtilèj. Sirius Black, ki se parenn Harry, se te gadyen sekrè a. Men, pou mwens soupson, li mande pou yo bay Peter Pettigrew plas li an pito, akoz Peter pa t yon gwo sòsyè. Sa vle di, Voldemort p ap janm panse se li ki te gadyen an. Men, byen konte mal kalkile, Peter Pettigrew te gentan ap travay pou Voldemort. Li trayi Potter yo. Voldemort debake kay Harry, li touye papa l. Li mande Lily ki t ap eseye pwoteje Harry pou l retire kò l pou l ba l touye Harry. Men Lily te refize. Se konsa, li touye Lily tou. Anvan Lily mouri, li te kite yon pwoteksyon sou Harry pou sòtilèj lanmò a ki se Avada Kedavra pa fè okenn efè sou li. Sa ki koz, lè Voldemort rive sou Harry, li lanse Avada Kedavra a, pwoteksyon Lily an opere. Sòtilèj la tounen nan dèyè Voldemort. Men kòm Voldemort te pwoteje pa Horcrux li yo, sa fè li pa mouri. Men li te pèdi kò l, epi yon pati nanm li te soti nan li pou ale nan Harry Potter. Sa ki fè Harry se setyèm Horcrux Voldemort kreye san rann kont. Sa ki eksplike koneksyon Harry avèk Voldemort. E tou Harry gen kapasite pou pale Fouchelang menm jan avèk li. Voldemort te sèlman kite yon sikatris nan fwon Harry ki fèt nan fòm zeklè. Aprè sa, Dumbledore mande Hagrid pou l al pran Harry nan kay la. Dumbledore te remèt Harry bay matant li an e se nan kay matant li an li te grandi. Voldemort li menm te tou vin disparèt. Akoz li te twò fèb, li te vin pa ka opere ankò. Moun te vin pa t janm pale de li. Pou evite fè videyo a twò long, nou te chwazi fè l an plizyè pati. E se la n ap kanpe pou premye pati a. Nan jou k ap vini yo, n ap vin avèk lòt pati yo k ap rakonte nou plis detay sou lavi Harry avèk retou Voldemort epi plizyè fwa Harry afwonte Voldemort. Mèsi ak ou menm ki t ap gad videyo sa. Bay videyo a yon like si w te renmen l, pataje l avèk fanmi w, zanmi w pou plis moun ka gade l, epi abòne ak chanèl la pou w ka sipòte m nan sa m ap fè a. Si w gen yon rektifikasyon, yon sijesyon oubyen yon konpliman ou anvi fè nou, ou ka kite l pou nou anba nan yon kòmantè. Babay, n ap wè ankò nan jou k ap vini yo pou swit istwa a.